Pou yon fwa. Ou pa konn fè anpil non. Ou pa ka jwe, monchè. Bonsoir tout le monde. Oh, ma fille, mais je ne te vois presque plus. Tu vas bien? Ça va. Oh, ou ranje tiyo a, bòs? Ah, m sot goumen avè l anpil dèyè. Bonsoir, Anne. Pè Deme, kilè w fè la? Non, non, pa bezwen prese. Li pa two ta. En tout cas, je dois rentrer, j'ai un examen demain. Anne, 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 tu as de la visite. M sipoze Kato gen 50 000 lòt bagay pou l al fè. E, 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 m pa konprann. Mwen menm tou, m pa konprann. Qu'est-ce qui ne va pas entre vous deux? Se kesyon sa wi m ta pral poze la. Ah oui? Ok. Mom on the phone. Mami, oh. Allô, allô, chérie. Ah oui, elle va bien, elle va bien. Je te rappelle ce soir, à 10 heures. Ok, amour. Ciao. Merci. Tann mwen, sa w vin fè la? Te ka mande w menm bagay la tou. Antouka, sa reponn a tout kesyon m sot poze la. M pa konprann, pi rèd. Qu'est-ce qui se passe? Mande Kato a mennaj li a. Li pa mennaj ou ankò? Mennaj? Oh, oh. Ou pa konnen ke Anne se mennaj Kato? Et toi, jeune homme, ou pa konnen ke Sofia se pitit mwen? Men sa m t ap pale a. Pè Bicha, pa gen anyen ant mwen menm avèk.